Rigolo, vin non. Ah. Wi, paske se yon show ke n ap fè. Enben vin non, Rigolo. Oh, bon, ok, pa gen pwoblèm. Sèlman si w pran. Wi. Wi, paske m gen, on kòmanse la, ann ale, paske, non, bon, ban m bare kamera a pou m wè anvan. M ap bare kamera a. Kòman w bare? Non, fòk mwen wè anvan. Rigolo, se pou kamera a la pou kamera a wè. Bon, ok, bon, ok. Kamera, ban m bare kamera. Bon bagay. Wi, paske fòk nou. Enben, vin debrache l non, Rigolo. Non, m pa gen dwa sa. Ah. Rigolo ap fè bagay timoun piti. Non, kouche, kouche, fanm a la gita. Ah, Rigolo ap fè bagay timoun piti. Kouche, kouche. Fò pèp la wè ke s on tifi vre. Paske m pa, non, mwen m pa gen. Rigolo, vin detache, kòmsi Rigolo. Vini, Rigolo. Bon, e pèp lan pa gen pwoblèm. Nou wè jan l ensiste, m pa gen dwa sa, m konnen m pa gen dwa sa. Kòman w pa gen dwa sa, Rigolo? Non, paske fò nou wè s on tifi vre. Kèt, mesye, wè Rigolo. Enben ok, kouche, ou mèt kouche. Nou pral jistifye si s on tifi tout bon vre, si s on ti gason. Ou mèt met tèt ou atè. N ap jistifye paske gen twòp dout nan bagay sa, gen twòp dout, gen twòp dout. Ok. E s on tifi. S on tifi. Bon, mesye, yo te di m Rigolo blofè, mesye. Non, men s on tifi. Non, sa Rigolo, ou gentan wè? Non, m wè, m pa bezwen ti pa. Se pou lage sa w soti a. Men m pa vle pase pou bon macho, men pretty girl, eskize m pou sa m pral di a. Pa gyal, èske sa m wè a se sa oubyen se reve m ap reve? Menm fanm ki wè fanm sa di fanm sa just move. Se pa ti rèl ka makorèl lè w wè fanm sa yon kote. Men mesye marye yo. Yo, se pa ti jwèt now. M anvi tanpon ak matinèt la. Ti jwèt moute desann la, gèl tou dwèt nan santimèt la. Ti tèk bon, kou Cristiano woule sou tèt la. Ti jwèt tiyèt la, loulou loulou ti sa tiyèt la. M anvi kase filè w, vire pou mwen w. Retounen ankò, zèk ti machin nan, zèk ti machin nan. Madanm, ou fè fout pantalon m gonfle lè w fè l konsa. Madanm, se pa devan yon gason k tonbe lè w fè l konsa. M anvi kase filè w. Bonsoir à toutes et à tous, très heureux de vous retrouver dans ce stade magnifique du Camp Nou à Barcelone pour cette demi-finale retour Barcelone, Real Madrid. Bonsoir Vicente. Bonsoir Christian, bonsoir à tous. Ces deux équipes ce soir nous doivent un grand match. Oui, c'est toujours quasiment les deux meilleures équipes du monde. Ah, Orlando, tu as pleuré au mondial, tu as même pleuré ici encore. Bonsoir. Bonsoir Christian. Cette équipe catalane qui a passé 6 buts ce week-end au Real Madrid et qui vient ce soir sans Thierry Henry qui est blessé, qui ne sera pas là. C'est vraiment autre chose. D'abord parce que c'est une demi-finale retour de Ligue des Champions et que le Barça n'a pas su faire la différence au match aller. Ça va être une mission difficultueuse. Déviation de Luis Suarez qui profite à Sergi Roberto qui a un boulevard devant lui. Sergi Roberto qui prend le temps de s'appliquer pour la frappe derrière et Luis Suarez qui fait chavirer le Camp Nou. Luis Suarez. Et là, Luis Suarez faisait signe à Sergio Ramos, lui demander si ça va. Oh, il est bon ce ballon, il est bon! Oh, la frappe de Gareth Bale pour l'égalisation hallucinante, incroyable dans ce classico de rêve, ce classico complètement fou. Gareth Bale. Suarez qui donne le ballon pour Messi. Messi se remet sur son pied gauche. Messi qui va frapper. Et Messi qui va Yon atakan li djòl li, li panse ke y a but quoi. Voilà l'arbitre qui vient de faire appel à la VAR. Jama. Non mais moi je suis découragé, hein. Avec tout attaquant qui est devant lui, c'est qu'ils sont en pointe. Non mais c'est un faiblard même qui sent qu'il n'est pas du coup. Un bâtard comme ça. Maudit! L'arbitre qui vérifie toujours. Hors-jeu. Hors-jeu. Qu'est-ce que t'en penses sur le ralenti, Habib? Il est hors-jeu d'un cheveu, mais ça va tellement vite que ça se joue sur des centimètres. Et puis vous parlez de technique, et Luis Suarez se dit, s'il faut éliminer, c'est. c'est peut-être plus simple que ce soit Lionel Messi. Raphaël Varane. Arrêt de jeu. Il se passe beaucoup de choses dans les tribunes. Faut arrêter ça là, faut arrêter ça là. Jeune, sors. Ils ont meilleur joueur ici, ça me fait sortir. Sors, jeune. Exécute à personne. Ok? Des signes de contestation, des signes de désapprobation, des signes de dépit. Foutaise, mais ça là. Demain, il y a plus de match ici.